Bonjou tout fanatik Rezime yo, kòman nou ye? Nan jou ki sot pase la yo, Donald Trump fè pase yon lwa kote li mande pou tout chofè k ap kondi truck Ozetazini konn pale anglè. Genyen Pè Jojo ki t ap fè yon ti pale de sa, epi li tou pase pran Guy Wewe, li mande pou Guy Wewe ale lekòl paske Guy Wewe pa pale anglè. Ann tande ansanm. Li gentan ap pil taks, ou pa konn afè l. Men ki m tande Baky nan pwogram bay. Jis kenbe bouch mwen, ti kolòn papa. Hein? Alò w vin la, se tapote w vin tapote, se tan w vin pèdi. Bondye fè nou wè Trump pap jwe papa. Menm ti CDL la n te konn al pran lontan la, map di nou al pran ti CDL la la, al bagay la ba. Trump met yon dènye lwa nan CDL la wi. Trump met yon dènye bagay nan CDL la la, good English. Pou djòl ou pa fè karate, pou mo yo pa fè jido, pou lè w al pran palèt yo, pou lè w al fè delivri a, pou ka pale a moun yo. Bagay yo pa gen jwèt ladan l. Lè se mwen k pale nou di e fou m fou. Kòm se m tande n ap di e mwen k di ki al rele Trump, k al email Trump pou di fè nou pale anglè. Anglè a bon pou nou. Anglè a bon pou nou, ou pa ka vin la djòl ou gaye tankou Djouli, w ap di good morning, y ap pale avè w. N ap ban m yon seri de anglè Guy Wewe la. Ooh Guy Wewe gran frè, ou frape yo fò. Guy Wewe papa, sa fini trè mal. Ale ou konn Guy Wewe pa byen ak Kit Kat ankò. Radyo a pou wè jan w t ap di Bedjine pou l al lekòl la Guy papa. Fò al fon al lekòl la tou wi Guy. Hein? Paske yo konprann fransè men anglè a. Lè w antre la tou granmoun tout otan w pa al chita lekòl la pou pa t konn patisipe pase yo vèb èt yo, pli ke pafè yo, nèspa yo. Hein? Ooh, l ap di wi Guy Wewe, m ap gade entèvyou a m kriye wi, epi wè Dadou k ap kriye an kachèt. Ti John lage l nan tèt 90 la. Wi, wi, ba nou l ankò. Bon, ou konnen. Ou son karaktè, ou son figi piblik. Lè l pase, fò nou griyen dan nou. Èske ou konprann? Hein? Ey, ti SL ou pou al pran di Guy Wewe, ale nan kolèj k anfas la, blan bay, e depi e lekòl yo bay li gratis, depi anglè yo bay li gratis. Al pran ti SL ou patnè m, mete ti good morning ou nan djòl ou, paske m te gon tonton m la k fè 20 tan Miami. Menm good morning nan l pa konnen non. Pase Miami se Ayiti devlope l ye, ou tande plis kreyòl ke anglè. E mwen di nou sa lè w fenk vini ou paka desann Miami. Gade Dadou, Dadou gen 25 an la menm yon fraz anglè Dadou paka fòmile a djòl li non. Li ta ka fòmile l nan lespri li men repete l a djòl la, djòl la ap fè kate, mo ap fè jide. Sa sa tande a la Jackie Chan and Kimono. Miami son state retirement. E lè w fin pran fredi Boston, ou fin pran fredi New York, ou fè kont kòb ou, ou desann anba a w al achte yon ti kay. Lè w al achte ti kay la, w ap pran chalè paske zo w fin anfle bò isit la, la anba snow, ou pa ka pran snow ankò, ou desann anba a w al fè ti retirement ou. Men, si depi lè w vini se Miami ou rete, ki wè ou ka fè 50 an anba a la. Menm how you doing nan w pa konnen non, ou wè how you doing, how you doing pase devan w, how you doing 3 zo li pa pase nan studio a. E manje a bò kay Florence lan, kijan w achte l? E pa an kreyòl? Florence ban m yon diri! Ban m yon ti sòs kabrit! Ok, 23 dola! Ok. Ou tande plis kreyòl ke anglè. Moun ki tande anglè Miami, e timoun nan kolèj wi. Se timoun nan kolèj paske anglè Miami, anglè pa flannen. Gen twòp ayisyen, depi kote a gen twòp ayisyen, anglè pa flannen. Anglè pridan. M pa pase la. Talè n a foure m nan djòl nou. Depi w wè kote a gen twòp ayisyen, anglè pa flannen. Paske anglè a konnen se sou moun nou ye talè. Paske gen nèg ap pale anglè, se mo ta mo l pale anglè a. Men menm pale anglè la, se lekòl la avèk timoun jantal yo. Lè y ap pale anglè, bon gon Richie la li menm, li mèt di l bagay la an kreyòl, li konprann bagay la an kreyòl, l ap fout reponn ou an anglè. Menm Tracy fè m sa tou. M ap pale avè l la, m di l bagay la an kreyòl, m di Tracy gade, al di manman w bouyi zèb a klou ba ou. What does that mean? W ap konn what does that mean? W ap konn what does that mean? Al di manman w. Timoun isit la tande bagay la an kreyòl, yo konprann kreyòl la, y ap reponn li an anglè. Kounye a, w al desann Miami, yon state ki plen Ayisyen. Mwen m di l e m ekri l pawòl selèb de Pè Jojo, depi zòn nan gen twòp Ayisyen, anglè mawon. Anglè a p ap antre nan djòl ou paske anglè a pridan. Paske talè nou vòlè anglè a met nan djòl nou epi n pale anglè san n pa al lekòl. Se yon pèp vòlè nou ye. Hein? Guy Wewe se lekòl la pou ale al pran ti ESL la. Pran Dadou al avè w kòm li tou pre pa vwazen w. Ay, ni ou menm ni Dadou, Wilfrid Konpa Event, ale, ale, ale nan kolèj, ale aprann ti ESL la. W ap di, "Good morning, how you doing?" Se pa chita la vin nan mikwo la, n ap radote la, vin pale franse, vin pwenti dyòl nou. Wi, à quel bagay que tu as pensé de la telle bagay, du bagay. Non, la franse pa ladan, cheri. Oubyen al nan bagay franse la, pale dyòl zuzu la, monte an Frans. Pran Dadou la, di n ap fè yon 6 mwa la, n kanpe cho a la, nou pral lekòl. E si n fè 6 mwa n kanpe cho a la, bon, chen ap tranpe kasav. Bon, nou wè se nou gran, ki bout grangou. Ay! Èske fò w pridan, frè m? Lè m ap gad videyo a, Dadou, moun, Guy Wewe. Ouh, moun latè. Moun latè, Guy Wewe. Paske state ou ye a, m konn pwoblèm nan, m di w m gon tonton m ki fè 25 an Miami, yo depòte l. Menm good morning nan pa antre nan dyòl. Pase peyi a, sa son state retirement li ye, l fèt pou moun ki fin edike, pou moun ki fin fè lajan. With that being said, mwen nou tout ap tag mwen anba live Josma, Josma ki marye. Adam Josma marye a si nou pa konnen, paske anvan nou diskredite yon moun oubyen anvan nou di yon bagay ki move de yon moun, al chèche konnen kiyès moun sa ye. Dam sa fè entèvyou a Guy Wewe plizyè fwa. Son pwofesyonèl li ye nan fikse kredi. Son dam ki gen fanmi, son dam ki gen asèt, son dam ki gen ti bwas nan men l. Josma pa egare ou wè Josma bay mwen ap fè kòment Josma plis sanble a fanm nan fi a sanble a gason and so and so what seems to be the problem this is his business sa se biznis pa nèg a chak chen niche tèt bwa yo jan yo konnen oh valè bèl timoun ki te konn ap tapote voye kado pou poukisa l pat marye a yon bèl timoun la se bote k konte Epi jan nap pale nou bèl la nou bèl vre apre 2 zèdtan mekòb lè nap pale de bote mete apre 2 zèdtan mekòb. Anvan nap pale se pou nou se pou nou di apre 2 zèdtan mekòb nou pa gen bote vre depi yo lave figi nou nou tounen yon kokenn je. Ou pa wè Mendel konn sekrè a tou? Yè map gad Mendel kap goumen a yon filtè la filtè a pran lari. Hein? Chak moun gen rezon dèt yo nèg. Nèg a yon bèl ti gason li ye flat screen bèl ti dread bagay. Ki fanm Miami ki pa ta renmen chita sou bwa Josma pou ap rale ti dread sa ap voye. Anvan nap pale se pou nou se pou nou di apre 2 zèdtan mekòp. Nou pa gen bote vre. Depi yo lave figi nou nou tounen yon kokenn je. Ou pa wè Mendel konn sekrè a tou? Yè map gad Mendel kap goumen a yon filtè la, filtè a pran lari. Hein? Chak moun gen rezon dèt yo nèg. Nèg a yon bèl ti gason li ye flat screen bèl ti dread bagay. Ki fanm Miami ki pa ta renmen chita sou bwa Josma pou ap rale ti dread sa ap voye. Pè a Josma dwe pran kèt manman w. Sa w konn nan kaka. Gade gade eta figi yon moun kap pale Josma mal. Ou lèd ou sal. Menm koulè foto w pa gen tèlman w grangou. Epi w byen pale yon gran nèg mal. Nèg la yon pwofesyonèl wi l marye a, e pa yon zòbòt, e pa HBB yo di w non. K ap konyen pou de très grèf. Se pa Wildiana yo di w k ap konyen la pou iPhone. E pa Julie yo di w la k ap konyen a manadjè non. Yo di w yon pwofesyonèl, yon moun ki konn fikse kredi. Damn! Yon moun ki gen asèt. Anvan nou di, se pwoblèm, pi gwo pwoblèm mwen gen avè nou Ayisyen, anvan nou pale de yon moun nou pa al fè rechèch. Zelle mwen se 8 57 2 41 06 91. Jiska lemoyid. Anvan nou, paske pwoblèm nou gen nou menm kòm Ayisyen, anvan nou pale mal de yon moun, nou pa chèche konn kiyès moun nan ye. Mwen ap di fi a lèd, fanm pa konn lèd, pwofesyonèl pa konn lèd, moun a asèt pa konn lèd, se ou k lèd. Paske se ou k ap tann vakabon voye 20 dola ba ou Miami e Sendomeng pou ap griyen koko w, montre foto koko w. E ou k lèd, se ou k pòv, se ou k nan grangou, se ou pou yon nèg fè w kado 100 dola, fò l dechire kout langyèt ou a kout bwa. Se ou k lèd. Etazini se yon lakou rekreyasyon li, tout sa w te konn jwenn an Ayiti se lekontrè l ye la. Mwen di nou sa chak jou. Kisa Pè Jojo aprann Ozetazini? Koko manman w m aprann. Moun sal, si m di w sa m aprann, kot sa pral gade w? Kisa w pral konnen? Kisa w pral konnen? Bann moun sal, bann nou tout se menm. Vini ou menm, vini, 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 vini Wendy. Mwen menm gen non menm. Menm foto w pa gen, tèlman kamera telefòn ou pa bon. Siman sou kèk blackberry w ap vin kòmante la a wi. An moun a asèt konn lèd? Ah, premye fwa m konn m tande bagay sa wi. An moun a 7 konn lèd. Moun k al lekòl konn lèd. Mwen menm m te lise Kafou. Te gon ti nèg yo te rele Desalin. Ti nèg la nwè, l lèd, figi l fè l mal sou konn ba yo met sou boutèy pwazon. Men lè Desalin souri, Desalin gon jansiv mawon, yon dan blanch. Desalin se te nèg ki te pi fò lekòl la. Pandan l an filo, l ap fè kou nan reto, l ap fè kou nan katriyèm. Guess what, fen dane, fanm ki te pi bèl grimèl ki te nan lise a, fanm kiyès ou konnen l te ye? Fanm Desalin. Yon nèg a konesans, moun a konesans konn lèd, bann chen sal, bann pap benyen. Humm an moun a konesans konn lèd, chita pran bèl fanm. Ou pa gen lòt bagay wap gen des souvenirs de bèl kout krèk. That's it. Ou konn nan relasyon la moun nan bèl nan fòm ou baye plis sou nan relasyon. Pase moun nan e sou bote l li konte. Ou fin bwè kleren baz. Bon menm lè m te bwè kleren nan pòch gade. Gade gade kote ou fout gade yon ti tab bò kote l. Mizerab epi wap pale de kleren. E pa sen michel kleren sen michel non m bwè lè map bwè. Lè map bwè m bwè louis 14, 1300 dola. 1400, 3000, 3500 dola pou pi gwo boutèy la, pou je a. Kisa w konn nan kleren? E kleren w bwè la, lè w bwè kleren sen michel, ou tòde lestomak ou la, e kleren w bwè la? Mwen men louis 14 mwen bwè men lè m sou m sou pa wifi m just li boutèy la epi feeling nan monte nan tèt mwen. Kisa nou konn de kleren? Ki moun sal nou ye nap viv Ayiti, nou nan jwe marèl, lè nou resi gon slip son balon dò, lè nou resi gon bon bwòs a dan son balon dò, dayè menm pat nap sèvi anba a on pat ki pat kaka. Yo pa menm gen, yo pa menm gen ase de klowòks ladann pou blanchi dan nou. Nap sèvi a pat ak ti mèd. Hein nap sèvi a pat ak ti mèd gade sa a rele sè sèn lap pale w de masisi pandan se tan lal pase nan larivyè dè dragon sibipion gade sa a yon nèg chili wi gade figi l depi sou bone a ou pase nan sibipion nèg greso a vazlin nan raje a epi wap pale de masisi hein kisa nou konnen sa m renmen ayisyen k pi sòt la ayisyen kap viv ayiti a wi toujou panse l konn tout bagay. Ah mwen menm ta josma m pa tap pran fanm lèd konsa sak di w fi a lèd? La beauté est relative mon frè. Sak lèd pou w gen dwa pa lèd pou li. Pè a sanble ap douko waa banm bloke w. Map douko menm lè m tap douko krèm pa m. Alando al kòment nan tabatyè humm m pa di rès sa. M panse tabatyè manman w gen plis plas pou fè jan de kòment sa yo. M wè yon ti limyè Amazon sou mwen pou 26 dola. E m te gentan ap douko. La beauté est relative mon frère. Gon jan on fanm jere w, gon jan on fanm pran swen w, li pa ka lèd. Le monde ka wè l lèd men ou menm se on biblo. Pè a nan bloke moun ou pap jwenn moun gade w non. Bon okontrè se sa m bezwen. Nap janm pa gade m bann sanwont. Bon fò nou fè fo paj pou nou vin pran vitamin nan. E pa mwen ki Tylenol no. Gyèt manman w banm bloke w pou sa w di a. Bon se mwen ki pwoblèm peyi a. Se pa mwen ki ka pale a lwa lan tèt nou jan m vle, paske m pa papa nou. Lè m fè klas mwen yo, klas mwen yo se klas ki pi byen konpri wi, sou rezo a. Paske mwen menm mwen p ap benyen kache lonbrit, sa m ap di w li a, m ap di w li lan figi w. Paske yo te aprann mwen lekòl, gen de fason fè edikasyon endividi, sitou esklav tankou nou. Pedagojik e andragojik. Andragojik, lè m ap fè, lè m ap fè edikasyon, m ap joure w. Petèt konsyans a pran w, lè konsyans pran w, wa, wa, wa aprann yon bagay nan lavi w. Wa gen ògèy. Paske gen de moun, si w pa imilye l, li p ap janm fè yon efò a vi l. E Ayisyen trè konsa. Ayisyen trè konsa. Ou wè Ayisyen an, si w ap deal avè l, ou pa ka fè l wont pami moun, li p ap pran men l. Paske lavi se yon wake up call. Yo di ti kolòn konn koupe w nan mouda m. Jalouzi w ap fè la, ou ta renmen koupe m tou? Vin non. Gyèt manman nou. Bann moun sal. Edikasyon fèt de de fason. Peda pou lèzanfan, manmi finger, manmi finger, where are you? Andra pou lè granmoun. Ou p ap janm anyen nan vi w, kokorat. Epi ògèy monte w, w al etidye. Bann soumoun. Tout sa k ekri mal la map bloke w. Ou pral comment nan tabatyè. Paske se koko manman w ki pa aprann ou respekte moun. Vini, vini, vini. Ou se dènye comment, se sou ata dènyè comment. Depi nou fon comment la k pa ale a lega de mwen menm. E m fèk kare bloke nou, m fèk kare. Ou konprann? Ann ale, ann ale. Bann soumoun. Sa vle di kisa k pase? Moun a konesans konn lèd? Moun a konesans konn lèd? M pa konprann. M pa janm konnen moun a konesans konn lèd non mwen menm. Hum? Oh! Gad yon nèg k ap di m duel kav, men sanble yon zonbi. Oh! Katalòg, ou lèd anpil wi. Ban m screenshot foto l m mete sou social media. M gon bagay bwa pwazon m pral prezante. Ou gen pou wè rapè li, gade zo figi l. Damn! Figi l fè marekaj. Figi l fè chikungunya. Bon, èske bounda sa janm kwaze a papye ijyenik? Depi sou figi w katalòg se nan sachè w poupou. Nan sachè w poupou. Pa ou twò. Se kolonèl. Pase kolonèl li menm se yon klip anglè wa Fritz ki t ap montre l li menm madan Bob ka voye l lekòl menm. Èske w konprann? Sa vle di ou wè chanjman. Lè w pran moun ki gen matirite. Pandansetan Bob Kayo te Sendomeng la, kiyès li t ap drive? Bann ti medam babi zizi, babi dora, sa k ap met mekòp yo, ti bagay jòn, ti bagay, ou pa gen anyen ou ka benefisye kon ti sant kilòt. Peryòd. Men lè w pran yon fanm de matirite, ou pran yon manman pitit, ou pran yon moun ki gen eksperyans deja, y ap mete w sou yon dwa chemen, k ap bon pou ou, k ap ede w, k ap itil ou pou fanm ou, pou pitit ou, pou lòt ti ras ou k anba a. Gade D-Perfect lè n te pran D-Perfect la. Men zo figi D-Perfect plen polis kouche. D-Perfect te lèd sou konn ba yo met sou boutèy pwazon. Ap chante Wonderful Girl. M pa konnen non mizik la. D-Perfect pa vin la l repare. Hein? D-Perfect vin la, men D-Perfect gentan gen dread, bab D-Perfect pouse pandan ti frè D-Perfect yo anba a la, bab ti frè D-Perfect yo leve sou konn moun Chili wi, sa di m pa konsidere sa, sa leve la. Bab ti frè D-Perfect yo tankou pwèl Wildiana wi. Plim yo leve de fason degaye, m pa, ou konprann yo tou leve de fason yo pa kole bonda. D-Perfect nan lèt, menm lè D-Perfect ap travay nan Amazon etènèl. Menm lè D-Perfect ap travay nan Amazon etènèl, but D-Perfect degaje li. Mwen menm sa ma, depi nan bagay sa ki pot bras pou madanm mwen, se ladann m ap pwomote madanm mwen. Mezanmi pa bliye si w bezwen achte kay, vann kay, lwe kay, pa gen 2 referans nan Boston, Chantal Chéry, 857 258 65 08. Hein? D-Perfect repa konesans konn lèd? M pa konprann. M pa janm konnen moun a konesans konn lèd non mwen menm. Humm? Oh! Gad yon nèg k ap di m duel kav, men sanble yon zonbi. Oh! Katalòg, ou lèd anpil wi. Ban m screenshot foto l m mete sou social media. M gon bagay bwa pwazon m pral prezante. Ou gen pou wè rapè li, gade zo figi l. Damn! Figi l fè marekaj. Figi l fè chikungunya. Bon, èske bounda sa janm kwaze a papye ijyenik? Depi sou figi w katalòg se nan sachè w poupou. Nan sachè w poupou, pa ou twò lèd. Hein? An moun a konesans konn lèd. Hum. Li ta la nan Amerika fè djòl wifi. Li ta la ap radote. Pa regle bagay papye nou. Pa regle bagay papye nou pou nou alèz nan peyi a. Bondye fè nou wè jan Trump kanpe la. Kanpe an tèt pa dwat cheri. Chak semèn lide l di l mete yon bagay, l ap mete yon bagay. Vin chita la, vin ap veye fò. Mwen menm, tank an avè m ap gad youn sou rezo a la. O mwen menm se prezidans ki ta fè m pran nenpòt fanm, nenpòt fanm t ap pran tou. Nenpòt fanm t ap pran tou. An fanm nan lè l vin la l pran, lè l se yon manman pitit li pran. E pa paske l wè enterè nan ou. O o! Bon kè l te brize. Bon kè l te brize, lè kè l te brize, papa pitit li al pran lòt fanm sou li. Of course, l sòl pran yon bèl ti flat screen pou l fè papa pitit li a wè ke li pa gen pwoblèm. Hein? Li pa gen pwoblèm bèl gason. Oh oh. Hein? E vre? E vre? Moun a konesans, moun a kòb konn lèd. Li ta la, n ap wè. N ap wè, n ap wè, n ap wè si Josma p ap, nou, n ap wè si Josma p ap drive Maserati anvan nou. Fè kaka. N ap toujou nan ti Toyota Corolla. Tankou gen youn la, m tande, oh, m p ap pran nenpòt fanm epi m ap gad ki machin l ap woule. On ti Nissan Maxima, depi l frennen, l frennen nan exit 17, wi, l al jwenn fren nan exit 23. Hum. Kounye a al gad ki mak machin Josma ap woule, w ap dènye zo BM nan. E lè l ap vire, l vire an EBB. E pa menm BM non, kòman yo rele? Jeep. Jeep Wrangler l ap woule. Fully loaded. Jeep la gen pisin, li gen jacuzzi, li gen teren baskèt, li gen frijidè. Haa, li gen wifi. Fè kaka. Itala, itala, m pap fè tèm kite ògèy. Ou kwè lavi, ou kwè lavi e te gen tout bagay sa ladann? An lavi te gen tout bagay sa, te gen tout zuzu sa ladann. Ou kwè lavi? Gen kèk fwa, gen kèk fwa lavi a mande fò w fè yon retour d'âge. Lavi a, hein? Lavi a mande fò w fè yon, kòmsi, ou konprann? Fò w bay tèt ou yon chans. Men ou menm, w ap fè vi w atachè. Kite, rete san manje pou w ka montre mennaj ou, w ap ba l prèv damou, w ap soufri avè l. Li menm, lè l ka soufri avè w, l pral soufri avè w. Men de nèg ou wè k avè w nan relasyon san dyaspora, l poko gen, kou l jwenn dyaspora, w ap wè vrè vizaj li. E vre? Gen kaka konsa. Gen kaka konsa. Gade gwo mo w ap repete. W ap repete Kadilak. Hein? Si w te Ayiti e Mitsubishi. Si e pa t gras a Pè Jojo, se Mitsubishi, e pa Mitsubishi ou te konnen? Wi nan lavi w bèl ti gason men longè kòk ou gen bann. E pandan w gen bann nan la nenpòt manman pitit ap pran w la ap siye yon papye pou ou. An kou ap pipi sou do pye w la yo pral bezwen w. Medam yo bò isit la la se son de moun yo trè entelijan. Yo pa pran gason mòlmòl ankò non. Thank you. Fanm bò isit se pwototip yo k pi entèlijan. Si w wè yon fanm ap envesti nan ou e pa pou jènjan l envesti nan ou. Li wè enterè l, li wè kalifikatif ou, li wè ki tip de nèg ou ye. E vre, gen lanmou isi. It's a business country mon frère. Vin la vin pasyone, vin chache bèl timoun, bèl tèt bonda. Ou kwè se sèl yon souvni sant kilòt w ap genyen. Ou pa gon mèd ou pral gen ankò non. Paske, paske sa w pa eseye konprann, ke gon laj ki rive ou te gentan Ayiti w ap plimen twòp bèl timoun. Kounye a fon ti kanpe sou bèl timoun yo. Ann pran moun de matirite. Thank you for the gift Queen Chris. Ann kanpe sou bèl ti fanm yo kounye a ann pran manman pitit, on papa pitit te blaze la. Li kite l nan kay la, l al pran lòt fanm. Ann ba fanm sa love, w ap wè ki vrè fanm li ye. W ap wè si w p ap pran koulè w, si w p ap bèl gason. Fè kaka. Chita fè kaka. Reyalite Etazini Damerik, tout nèg wè k ap mennen w, men w wè nèg la sanble healthy. Lè m di healthy a, kisa m vle di? Ou wè nèg la sanble an sante. S on fanm ki dèyè l. Nèg konpa w wè k ap mennen yo la, s on fanm ki dèyè l. Pedro Force ou wè k ap chiko la nan jackpot, s on fanm ki dèyè l. Arly Larivière ou wè k ap ouvè kò l la, l toujou fatige, l fatige a, 4 nursing ki dèyè l. Gazzman ou wè k ap jape la, ti pye l toufe sou konn ik pèdi nan kare restavèk la, 2 nursing home ki dèyè l. An ale w bezwen lòt djaz toujou? Bon m pa bezwen pale w de Klass. Bon tout djaz la se nursing home. Pipo gen matant mwen an k ap travay nan nursing home k avè li. Richie gen kouzin mwen an pdg Massasoit, mèt Massasoit, mèt lopital Massasoit la k avè li. Kiyès ankò? El bon El Pozo bon. Oh fò m pa pale El Pozo. El Pozo mèt fè radò oubyen mèt lage? El Pozo gen 2 general nurse manager nan mouda l. Ou janm wè tyas bab El Pozo blaze? Depi medam yo manyen bab la yo wè tyas la pa fini di El Pozo pran tout kite kite bab mwen. El Pozo ta pral rache bab li semèn pase. Fanm medam yo kriye oh sa va boule mwen menm. Lè m byen pase fout kilòt mwen nan kisa map pase kilòt mwen. El Pozo pa koupe bab la non. Reyalite Etazini. Vin fè di gason la. E pa di gason vin fè di di dan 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 dan. Pa mere fanm ou. Mwen panse Josma se konsa l ye la. Fanm sa Josma marye a la. Si m ta di w lis nèg ki te nan mouda fanm sa, fanm sa kanpe an dandi jan n ap rele l nèt la la. S on antreprenè l ye. Nèg mami pa janm pa bezwen antreprenè. M pa konn a ki dlo Josma benyen tou paske konn te timoun andeyò l pa vin Josma pa vin la konsa tou. Ok. Fanm nan se yon envestè l ye, yon pwopriyetè l ye. Fanm nan yon moun k ap fè taks, moun k ap fikse kredi. Avè m tcheke kredi Josma la, e 9.50 li ye wi. Bagay ki pa janm egziste pou nèg Chili non. Pou yon nèg Chili pou gen kredi la, fò Trump gentan ba w papye, fò w pale anglè, fò w konn patisipe pase, fò w konn vèb èt. Kredi Josma 950 li ye wi. Kraze skò wi.